konn kiyès ou ye. Ok. Ou bezwen konn kiyès mwen ye? Bien sûr. Si m di w, ou p ap janm kwè m. Pale non, m ap tande w. M konn tout sa w ap andire a tout ekip ou yo la. Oh, kòman w fè konn tout sa m ap. Èske w pa t pèdi yon machandiz? Sa, m pa konprann non, bòs la. M pa konprann, m pa konprann. Wi, m te pèdi yon machandiz, sa k genyen? Misye gèlè konplis wi, bòs la. Ou wè m la, ou wè m la. Poze, poze. Konn kou a, li voye pran. Poze, poze. Nou poze. Ou wè m la, mwen menm, mwen pa la pou fè moun mal. Ou serye a sa w di an? Wi, mwen serye. Mwen pa la, wi, mwen pa la pou m fè pèsòn moun mal. Ou wè, m konn tout sa k ap pase antre nou nan forè a la. Mwen menm mwen la jis, m pa pou youn, m pa pou lòt. Sèlman m la pou m pwoteje e sèvi. Wè, m fè nèg sa yo konfyans anpil wi menn. Menm kò wè y ap pran pòz yo la. M fè yo konfyans wi menn. Mwen, ou pa t fè m konfyans, bòs la. Ou menm ou gon jan w ap pale isi a, m ap konn ant mwen menm avè w kiyès ki bòs la. E pa pale yon jan non bòs la. Avan pitit mwen rele m nan telefòn kareman l ap di m l ap fè 3 jou san manje. Ki dwa sa? E mwen k ap travay ba li. E m pa wè pou ki rezon m la. Ou pa wè pou ki rezon w la? Non bòs la. Ah ok. M ap ba w repons la talè. Bòs la, nèg sa yo e grenn nan bouda yo ye. Wi, m kwè nan mesye yo, m kwè nan yo, m kwè nan mesye sa yo. Y ap ban m bon sèvis. Si moun nan e moun nou li ye papa, y ap maltrete l wi papa. Y ap maltrete l wi bòs la. M pale a mesye yo deja, m kwè nou te tande. Mwen di l ke selon de esplikasyon k nan bouch sòlda, y ap mennen l vini menm sekirite pou yo ba li. Wi sa l ye. Yo fò gaye kò papa. Fò gaye kò frè. Ok mesye. Ok. Yo. M kwè nan sa l di a bòs la. M gon machandiz ki pèdi nan forè a vrèman, ou ka ede m rekipere machandiz la? Bon, kesyon sa a, mwen p ap ka reponn li. Poukisa? Paske mwen pa la pou m met divizyon, ni tou mwen pa la oblije tankou si ou pèdi machandiz la, yon lòt moun ki pran l, sa vle di si mwen menm m pa konn anyen nan sa epi m al pran l, mwen twouve sa yon bagay ki biza. Men, kesyon sa a, m poko ka reponn li. Ti misye mache men ap fè ridikil men. Ya nèg yo ap maltrete mesye. Yo pè! Yo di w mache w ap fè makak men. Ba sòti misye, tande l gran sòlda, ba sòti anndan koub la. Yo! Sa w konnen men? Yeah. Nou pat dwe frape nèg la non men ou konnen nou pa konn nèg la. Yo jeneral. Sak pase mesye? Nou fin frape m kounye a nap plenyen. Fò poze w wi men, fò poze w apa. Lè w rive, fèmen dan w lè w rive tande baz. Si w pale ou kap wè l wi. Mesye banm di nou yon bagay, nou poko konprann sa m di nou an toujou? Kan w rive wap pe. Se pa sak renmen nou an ki fè m mache devan nou non mesye, se paske mwen menm jwè m la m sou yon tèt baz. Ou konprann, lè yo voye yon nèg dèyè yon nèg m konn sa sa vle di. Sa k fè m pa fè aksyon sou nou paske m pa vle bòs nou an kraze nou. Apre sa nou pa anyen devan m la. Nou konprann sa m di nou an klè? Mache baz. De men anlè. Yo met sa la. Se pa visye yo di nou fè la non men. E avè misye, e avè misye, Yo mesye, mesye, nou desann zam yo mesye. Ou konn sa? Sa k pase menm grann? Oh, sa k pase gran baz? Regle men. A pa nou men. Shit! Yo, m kontan wè w wi men. Depi lontan m pa wè w papa. Avan tou m ap di w yon grenn bagay. Yeah. Wè sòlda sa yo? Sa k gen, sa k gen? De grenn sòlda sa yo. Wè si e pa t ou menm ki te voye yo chèche m, yo pa t ap retounen la. Wè sa m di w la? Monchè ban m di w baz. E bon grenn nèg m genyen wi menn. Ah nèg yo bay bon sèvis men nèg yo maltirize m bon sa pat gentan di yo map vini. Monchè ban m di w, sòlda yo travay yo ap fè. Antouka, kòm sa gentan pase deja, ann bay vag. Ok? Ok bòs la. Yeah. Mesye nou kalme nou, sa se moun pa m! Ok mesye. A e moun pa m. Yeah, ba l respè a li jan l ye a menn. Ou fè konfyans non menn. Yo, fò bay sa respè tou wi menn. Ok mesye, swiv mwen. Yo mesye, ou wè sòlda sa, nou wè ki vin la, nou tout, nou tout nèt bay misye, bay misye respè ok menn, nou dwe l respè ok. Anben ou dezyèm ou menm i ye bòs sa. Yo, wè banm di w, mwen menm, m pa gen ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm. Ok? Yeah bòs sa. M ka gen kontwòl on moun, m ka gen kontwòl on moun, men e pa nou k pral di m. Bòs la, men di w sa k rete m pi byen la nan moman an, se paske ou pa bay respè a ou menm an premye. M sot fon misyon la, nou vini, ou wè misye, bay misye anpil respè, bay. Respè pa nou an, kòman l ye? Kòman l ye? Ok, ban m kanpe. Talè, talè, ban m kanpe. Kòm gen n ap travay avè m, pale a misye mwen. Ou konnen respè pa w la e apa l fèt ou menm. Ou konn sa. Fò w poze w w ap jwenn respè pa w la talè. M ap jwenn respè pa m nan. E pa lajan non. Lajan se youn. Respekte travay mwen se yon lòt. Ok baz. Yo! Ou konn sa k pase? Bòs la, fò w cool wi. E sa l ye? Fò w poze. Paske sa l di w la se verite fò n ba l respè. Ou konnen yon bagay konsa l dwe ye. Yeah, fò w poze men. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di nou, wè misye, m t ap travay kay misye. Misye, m rele misye pou l ban m yon bakòp, paske m konn misye bon travay nèt li bay. Misye chwazi e li k po tèt li vini, men m konnen l te gen bon grenn sòlda. Li chwazi di, bakòp m bezwen an, m te konn jere, m te konn jere travay misye byen. Li di bakòp la fòk se li k pou ban mwen l. Wè sa m ap di nou an mesye. E sa k fè m di nou, e sa k fè m di nou, poze nou non mesye. E mwen k ap pale wi. E sa k fè m di nou, nou dwe misye respè. Men, pa bliye, m ban nou respè nou, men fò n kontwole travay nou mesye. Ok mesye. Ou konn sa k pase frè? Yeah, bòs la. Kounya la, poko gen zam, m gon dil la, m gon bwas m gen pou m voye mesye yo al fè. Epi tou, m ap voye achte zam lòt semèn nan k ap vin la nan jou yo la, m ap ba w zam, ok? Bon bòs la, w konn depi lontan w konn kòman m fonksyone, m pa tèlman itilize sa yo rele zam nan. Anben, depi w wè w nan bendo m papa, fò gen nan men w menn. Bon, m pa gen pwoblèm. Ok menn. Depi w vle l konsa. Ok, ok frè. Ya, ya. Ou konnen bon bagay nèt ou pral ban mwen wi menn. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Yo, gen respè frè. Ya, bòs. Epi tou m ba w anpil respè menn. Ya, bòs la. Dèyè sa w fè mwen an menn ou pot tèt ou vini menn. Ya, bòs la, pa gen danje. M trè sezi wi menn. M te gentan pwomèt ou m la pou m sèvi w. Enben ok menn. Ok bòs la. M ta ede w, m ta swete w ede m rekipere machandiz la wi. Ebyen, kòm se la mwen ye, pa gen pwoblèm, sa ap gentan fèt, epi n ap gentan pale sou sa. Enben ok, m ap tann ou. Yes, mwen m pa rete non. Oh bòs la, m pa konprann anyen non. Bòs la, mwen pa fè misye konfyans non. Toujou de menm. Yo, mesye. M pral fon antre anndan, m pral pale avèk ansyen bòs la. Men anvan m antre, m ap pwofite di nou sa. Wè menn, m pa tèlman fil lokal la non menn. N ap chanje lokal semèn k ap vini la. Ok mesye? Pouvwa nan men w, fè sa w vle. Anben ok blòdè. Men sa l ye. Yeah man. M ap antre anndan m pral fè yon pale ansanm avèk ansyen bòs la. Epi, mete nou sou men nou ok. Paske travay n ap travay. Gran sekirite ba, ou konnen mwen menm dèyè w 100%. M konn sa ou menm. Yeah. Yeah man. Ok mesye. Sa k gen, ouvè pou ou oubyen? Ou konnen travay ou menm. M ap antre wi. Mwen fon ti chita m pa ka kanpe non. Yo, yo, ou mèt leve papa. Ou konnen fanm on bagay ki enferyè li ye, kite l non. Non, manzè konsa l ye papa, manzè sou de pye l ba, yo, fò w poze papa menm. M pa ka kanpe ankò. Ou pa ka kanpe ankò baz, yo leve, leve baz, yo leve. Kite l, kite l. Yo leve. Ann pale bagay serye menn. Ou pa bòs la fè l al regle anndan. Baz, yo, pandan w ap di sa menn, m wè misye antre avè bòs la menn. Piga e nonm li non menn. Epi pa tande ansyen bòs, toujou bòs. Chaje fanm la bèz, pa dat m la avè bòs la menn, li pa janm fokis sou mwen menn. Li kounya li gon fokin bòs bay. Kòman? On fokin gran bòs. Epi ou te bezwen pou m te renmen avè w nan baz la? Wi men sa gen, ou pa wè sa sa m vle di w. M pa timoun non, m gen pitit wi menn. Sa gen mwen, sa m ye mwen menm, sa m ye. Sa gen, m ap brase m gen nan menm, sa gen. Fò m ta sanwont anpil pou m ta vin renmen avè nou la. M nan menm kan avè nou kounya m ta bezwen w ap brase. M p ap brase tou kòman? Ou pè bòs la? Konnen lajan plis nan men w. Lajan plis nan men m, m pa wè lajan k ap plis nan men m nan non. Yo, ou pè bòs la? Pandan mouche w ap fè bwat, misye li menm l ap fè lòt bagay pou ou menm. Men sa k gen, bòs la antre, nou ret la. Pran lari non menm, al bay kontwòl non menm. W ap vin foure bouch ou nan bagay moun. Men bòs la fout ti antre anndan, nou kòmanse ap. Fèmen bouch ou piti, oke? Yo, fèmen bouch ou tande papa, bay kontwòl tande frè. M konnen m ap bay kontwòl men. Fèmen bouch ou! Ey, mesye. M pa renmen mouvman afè nèg ap vin antre la, talè la ou pral tande l anndan la, l ap fè gran bagay li, epi nou menm nou kanpe deyò a zam nan men nou. Eben nou menm nou antre dèyè bòs la anndan nou. Sa w pa di misye ka antre dèyè w tou menm? Antre dèyè m. Dèyè m ka pran misye. Ou l ka pran. M ka pran w. Ou konnen gon lòt fason l ka pran. Ki lòt fason? M pa konn lòt fason non. Talè m rele bòs la anndan pou nou la. Rele bòs kisa? Rele bòs kisa? Bòs la ap mal pase. Bay si yo t ap fè yon bagay, yo pa t ap gentan fè w li deja. Kisa nou t ap fè m? Poze nou tande piti. Tande ou pa tande, ou pa tande. Ba l vag menn, ba l vag. E koute, wè mesye sa, nan forè a la, depi nou wè mesye sa ba l respè. Èske nou tande sa m di nou an? Wi bòs la, wi bòs la. Bon, konnen w bagay de misye bòs la. Ann kontinye wout nou, pa poze m kesyon. Ebyen oke bòs la. Fò nou bay bòs la bon sekirite. Mete w devan. Ann ale Franswa.